Moun yo pa vle soti. N ap gade kote nou wè. Kote nou wè rantre sa la. Bon ti madanm, vin anndan la. Bon madanm epi ki pèsòn vi anndan la. Ok? W ap touye nou la. N ap gade anndan sa la. Bon, gen de timoun ki pran gaz la. Se kouri yo kouri ansanm avèk timoun sa yo. Y al mete yo nan yon abri. Ok? Y al mete yo nan yon abri ki pou ta pwoteje timoun sa yo. Gen granmoun anndan la ki toufe anndan. Jiska prezan la nou poko ka bay okenn enfòmasyon pou nou konnen èske granmoun sa yo mouri, n ap di yo pa mouri. Ok? Paske Leon Charles, li te vin an 2004. Sòti, sòti, gaz la manje a! Sòti men! Kote li te rive masak la an 2004. Kote w ye? Kote w ye? Kote w ye? Non, yo pa gen jounalis ditou, non. Wi, moun andedan mi ye. Mezanmi, lè operasyon an kòmanse, paske nèg yo nan te pa antre lakay. 10 è, 10 è. Depi a 5 è, yo 5 è. Depi a 10 è, yo te gentan kòmanse operasyon an. Men m ap di w, si nèg yo gon bagay y ap regle andedan vilaj, fò yo chache regle l byen. Men yo pa ka chwazi kraze kay malere, malerèz, mete w dòmi nan lari. Mwen menm depi yè m pa ka antre lakay mwen. Men apèn m ap antre la, se gaz yo ban mwen. Yè swa e channmas mwen te dòmi. Imajine se fè sa. Pandan se tan y ap kraze kay moun. Paske si w gen pwoblèm a yon moun chèche moun nan, ou konnen deja. Léon Charles, Jovenel Moïse, w ap fè sa w ap fè a. Fè l byen. Premyèman, n ap rete la e n ap rete kòm pèp Vilaj de Dye, n ap rete pèp Vilaj de Dye. Nou pa kouri. Paske nou pa nan afè a okenn moun. Nou dòmi lakay nou an pè, nou pa janm gen pwoblèm a moun. Jovenel, se li menm ki voye Léon Charles. Ameriken voye l ba li vin touye nou la, l ap touye nou tout andedan. Pa gen moun k ap pran yon pa la. Pa gen moun ki viktim depi yè? M pa konn si gen moun viktim andedan. M pa konnen non. Si m konnen gen viktim, m pa konnen. Men gen timoun, yo di m, men mwen menm m pa verifye l. Paske m pa t ka antre. Madanm mwen, men madanm mwen deyò a tout timoun mwen. Men nan la nan ri Janvye a la. E la a tout bagay li. Men m vin la pou m ouvè pòt mwen pou m pran ti agene sòs pitit mwen. M pa ka rive. Men kòm operasyon kòmanse depi 10 è, m wè tout maten an gen gaz k ap bay, kisa k pase maten an? Zanmi m, pa gen operasyon. Pa gen yon kesyon de operasyon. Gen yon kesyon vin touye moun. Gen yon kesyon de touye moun. Lè operasyon ap fèt, ban m di w, 2004, m t ap viv operasyon ki te fèt la. Lapolis antre andedan. Moun te leve nan kabann, ou te ap viv, ou leve maten ou pa ka wè, lapolis te okipe andedan. Men kounye a gen yon kesyon de vin touye moun andedan Vilaj de Dye. Èske sèl Vilaj de Dye ki pwoblèm nan la? Men la Dèlma 2, men anfas, men nan ri Jefra la, anfas Palè Nasyonal. Men bloke la, poukisa pa al debloke l? Poukisa e la wi pwoblèm nan? Èske la pwoblèm nan? Lè yo fin kraze la, kisa k pwoblèm nan ankò? Aprè lè yo fin kraze l, tout bagay fini? Èske tout bagay fini? Kisa sa di w nan enfòmasyon k ap sikile, yo bezwen mete yon baz SWAT anndan Vilaj de Dye? Yo bezwen mete yon baz SWAT? Si yo bezwen mete yon baz SWAT, y ap fè l an bon e di fòm. W ap chwazi, ou parèt andedan, ok, lapolis antre, ou desann, ou parèt andedan, epi ou di, bon, ok, m kraze la, m pran kay sa. Mwen pran l, m met yon baz mwen ladan l. W ap met mesye yo deyò, ou mete yo deyò. Men kounye a, se pa annik parèt, popilasyon k ap viv andedan. Nou menm k ap viv la, kòm sitwayen andedan, kòm malere k ap viv la. Lè w parèt la kounye a, epi w di, bon, ok, ou kraze tout kay, ou mete tout moun anba gaz, ou touye moun anba gaz, ou bal nan mouda moun, epi kounye a, e konsa w mete baz la, e pa konsa baz la fèt. Nèg yo gen yon bagay ki byen fòme, yo chwazi pou yo touye tout moun Bisantnè, pou yo kraze Bisantnè, pou yo jwenn kote pou yo viv yo menm. Men e pa li ki solisyon an. Ou wè sa m ap di w? Li pa operasyon. Gon kesyon de touye moun. Yo fin fè ma.